Peryòd, nou p ap kite sa pase konsa. S on opòtinite an nò nou gen nan men nou. Pou nou ankete, pou nou ankete sou tout pèsonalite an Ayiti ki gen viza diplomatik, ki kache aletranje, ki pa gen okenn fonksyon. Nèg k ap regle, k ap fè biznis yo Ozetazini Damerik, nan tout lòt peyi, Santo Domingo, epi yo detni de yon paspò diplomatik. S on leta koupyon, s on leta vagabondaj, s on leta vwayou, se yon peyi kote anpil sanzave ap viv, epi yo jwi de yon iminite ki egziste pou yo sèlman. Yo tout chaje pas viza diplomatik nan men yo, san fonksyon reyèl, avèk de fonksyon fiktif ki pèmèt yo fè nenpòt kèl vagabondaj aletranje. Nèg la chita Ayiti, li te mèt te Bosan, li te mèt te Olivier Barreau, li genyen viza diplomatik li nan men l, l ap fè biznis Ozetazini avè l, epi jisteman li pa peye taks aletranje. Men peyi a! Men peyi a! Nou kokorat anpil. Epi lè y ap rele nou shithole country, epi nou fache, nou enève, oh se solidarite ak Ayisyen parèy nou nan dans le mal. Nou p ap janm vle fè peyi. E bagay sa yo, fòk nou konbat yo. Fòk nou konbat yo. Nèg yo fè biznis kibòdis Michel Martelly. Hein? Kibòdis Michel Martelly, yo mete l konsil jeneral Miami. Nèg la pa konn li, li pa konn ekri. Pandan pil Ayisyen ap etidye diplomasi tout kote. Jisteman, pou ka livre paspò ak Dominiken, ak Jamayiken, ak Trinidadyen. Tout nèg sa yo jwi de TPS, yon pwogram ki te pou Ayisyen. Men Dominiken jwi l, Jamayiken jwi l, epi, mesye, èske nou santi nou moun? Èske yon Dominiken ap janm bay Ayisyen paspò Dominiken? Èske yon Dominiken ap janm bay lòt nasyon paspò dominiken? Non. Yo menm, yo ilegal Ozetazini Damerik, Jamayiken an ilegal. Gras ak Ayiti, li gen tout dokiman ayisyen pou l ka jwi de TPS pou l travay. Nenpòt kèl nasyon ilegal Ozetazini, tcheke konsil jeneral ayisyen Miami an, kibòdis Michel Martelly a, epi Sean Chouli li menm ki se bòfrè Thierry Maya Paul nan imigrasyon, yo met reprezantan yo tout, nou pa toujou wè yo fè va sou diplomasi a, nou pa t wè Lamothe te di ba l diplomasi l sèlman a diplomasi a sèlman l ka fonksyone, yo pa bezwen mete l premye minis. Si peyi a pa ka arete Sean Chouli, peyi a pa ka arete Michel Martelly, peyi a pa ka arete Thierry Maya Paul ak Gregory Maya Paul pou n konnen ki dezòd nèg sa yo fè. E n ap mande direktè imigrasyon an Fenelon pou l rann piblik tout pèsonalite nan peyi a ki detni de yon bagay diplomatik nan men yo, de yon dokiman diplomatik nan men yo nan peyi a. Paske twòp dezòd, twòp vagabondaj. Gon pakèt ti milat, Petyonvil, lè Michel Martelly prezidan, zanmi Olivier, zanmi lòt ti vòlè nan gouvèneman, vye, yon seri de vye atis tèt chat, yo tout genyen paspò diplomatik nan men yo. Moïse Jean Charles gen paspò diplomatik san l pa gen pyès fonksyon nan peyi a. Menm jiskaprezan, paspò diplomatik nan men l, san l pa gen pyès fonksyon nan peyi a. Moute al vann zangi, epi al kay bòkò an Afrik, al wè pitit li Larisi, paspò diplomatik. Bann ti vagabon.